Pral gen zen nan vil la. Problem always. Ou wè timoun, timoun ooh, timoun e bon ti bèt wi. Ki bon bagay masisi w vin fè la menn? Ou vin, oh oh menn. Anben retire pye w non. Oh oh. Myann. Ou wè, m pap janm dòmi avè w ankò non, w ap sezi wè. Retire kò w. Yo toujou gon bagay masisi sa fè la menn. An verite di mwen menm, jou m gen kabann mwen pou m ap dòmi alèz, e kòmsi w ap di sa, ou pa janm byen dòmi? Wi menn, m wè sa wi menn. Yo nan fok mwen, vwala, e kòmsi ou pa janm byen dòmi? M wè sa wi menn. M wè kòm m pa anmède nou menn. An, w pa sou menw? An palan de sa menn, Tako menn. Jodi a e fèt madanm mwen menn, m poko anyen pou m ba li non menn. Ou pa wè mwen, mwen si se te konsa m pa wè bagay m ap ba li. Sa l mande w la? Li mande m iPhone. Li, tande, li mande m iPhone. Li, iPhone menn. A kisa ankò? Pou m al fè shopping pou li menn. Li pa mande w bekòp? Wi menn. Kounya la, ou pral bay iPhone? Wi. Wap, nan ki konpayi w ap travay? Nan Elon Musk? Sa di? Elon Musk? Oh, a monchè, m pa konprann. Oh, ok, m gon ide. Ban m. Ki ide? Avanse sèvèl ou m di w. Di m non. Ah! Ok menn. Nou pa renmen fanm ap anmède nou an. Wi menn. N ap achte sa n ap fè? N ap tou ale? Ann tou ale. Jodi a e fèt nou. N ap tou pase nan mache a. Ann ale. Pa chalè. Few moments later. Wi medam. Kilè pisin nan fèt la menm? Mwen sa pale m de bagay pisin. M pa menm gen tan menm. Wap pale m de bagay, pale bagay sa menm tou. Yon jou pou nou pou n al nan pisin nan. Èske chak jou nou ka ret la chita chita? A kiyès li pale pawòl pisin li an? A pou l pale paske nou gen fanm. Kounya la m gen ofis pou. Sa vle di si m envite nou nan pisin, fè ke nou enpav pou sa? M pa gen tan, mwen pa gen tan. Talè, talè. M poko wè e Bèlin non mwen menm. M pa konnen. Men l ap vini. L ap vini. Al gen li jwèl bay bèl. Palan de pisin ou an mwen m pa gen tan non sa fè biznis mwen m ap jere kounya. Wi sa n pa pale lòt bagay, pa gen travay? Ki bagay biznis w ap jere? Ah, bagay veso lakay wi, e sa k rele biznis lan. Lave veso. Sa k gen la Oh men besti. An ap bay la menm. Ou genlè fistre pou sa. Wi, ankò pase nan bay sa yo. Ah, m ap jere afè fèt mwen. Ou bèl wi jodi a. Oh, ou pa konn jodi a e fèt mwen? Oh, oh! Fè pòz ou sezi. Timoun! Fè pòz ou pa kite kado pou mwen. M pa kite okenn kado pou ou non cheri. Se mache pi bonè m pa kite pou mwen. Men nou pat konnen tou. Nou serye? Non, nou pat. Sa medam yo depanse? Fatige pèsonn nan pa ret nan baz avè yo la. Chérie! Chérie! Oh! Mwa, kòman w ye chérie? M anfòm. Ap sou la bebe. Oh, rèd bebe. Bonsoir chérie. Kounya gwo jou fèt mwen e si zanmi mwen te la. Kote w jwenn ak tchanpan sa? Met tchanpan andeyò. Big zozo mi. Hey madanm ou an? Wi. Konnen fò n al jere bagay la. Ah wi. Kounya e si zanmi m yo te vin la pandan se tan m fèk sot al kot zanmi m yo, e si yo te vin la kounya? Ah chérie. An palan de sa chérie. Pa fè sa koulè, pa fè sa, pa fè sa. An palan de sa chérie, jodi a e fèt ou. M t ap ba w yon kado wi. Oh serye vre? Wi. Ki kado w pot mwen an? Men m ta, yon sipriz m ap fè w, m ta vle fèmen zye w. Ann ale. W ap touye madanm mwen menn. Ann ale cheri. Se sa m te di zanmi m yo ke si m ap touye. God have mercy upon us. Cheri se pa m tonbe non. Se pa m tonbe non cheri. Non w p ap tonbe cheri. I don't want peace. Ok, desann. I want problems always. God have mercy upon us. Ann ale, ann ale. Jodi a, m ba w yon bèl kado cheri. I don't want peace. I want problems always. God have mercy. Atansyon, atansyon, cheri. Attention, le marche escalier. Bon chalon jou fò retire w nan tèt li, tande. I want problems always. God have mercy. I don't want peace. I want problems always. Sipriz. Prèske, prèske, cheri. God have mercy upon us. Surprise! Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Manmi. Joyeux anniversaire. Manmi. Wouhou! Kaka k pral voye. Sur la voiture, ma belle. E de chantè pale.